Oh, ou mande m poutèt kisa m te di Bedjine fake. Ok. Ban m tou klarifye sa pou ou anvan m ale. M renmen entèl tou. M panse ke se te pi gwo desepsyon pou mwen pou m gade e Darline Desca nan fason l ap montre, l ap eksprime lanmou l pou chak grenn moun ki genyen nan milye a. Se vre m konnen ke l viktim de sistèm sa ke l t ap eseye ke l t ap eseye denonse yon seri de bagay ladan e m te di l klèman, ou pa denonse yon sistèm ke w konnen w ap ret ladan. Si w pa vle sistèm nan ankò, ou p ap ret ladan, ou mèt denonse otan ke w kapab. Men depi w konnen w ap rete nan sistèm sa, gen twòp moun ki gen enterè nan sistèm sa ki pare pou ta manje Darline Desca yon grenn sèl tankou moun yo te ka di andeyò. Men m panse ke se pa nan moman pou Darline Desca pandan Darline Desca ap eksprime lanmou l pou Bedjine epi se nan menm moman an epi m ap gade ke Bedjine ap pran ap di ke l renmen Darline Desca tou. Pou mwen menm se sa se yon bagay fake. M pa renmen konpòteman sa yo. E nan youn nan entèvansyon ke Bedjine te gen anvan yo, lè w pale l de lòt atis se kòmsi lòt moun yo prèske pa egziste menm. Donk si yon moun montre ke l renmen w, li renmen w. W ap montre yon moun ke w renmen l, e si w pa renmen yon moun tou, pa paske l di l renmen w, w ap di w renmen l. Mwen menm gen moun ki renmen m, m pa renmen yo. E gen de moun ke m renmen tou k pa renmen m. Antouka, mèsi a Cookie Manman e felisitasyon pou emisyon sa a. E Muriel Jean Baptiste di m Bedjine ap.